salitasyon ansanm avèk tout moun. Nou konnen deja depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay ou. Jodi a la, nou vin ansanm avèk 2 gwo tonton pwen nan jounal nou pou ou ki trè enpòtan pou nou pale pou ou nan jounal la, pou nou debat yo pou ou. Premye pwen nou genyen nou pral debat se konsènan 2 Ex prezidan peyi Lèzetazini ki se Donald Trump jodi a ki te fè aparisyon devan jij kòm akizasyon li te gen sou do l, li t al reponn kesyon e ki plede non koupab. Dezyèm pwen nou genyen nou pral pale sou li jodi a nan jounal nou se konsènan 2 Anel Belizaire mezanmi daprè nou menm kap defann asasen nan peyi dayiti. Se 2 gwo tonton pwen sa nou pral gen pou nou debat pou ou men anvan nale pi lwen nap di ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la pran yon ti poz tou piti mezanmi abòne ansanm avèk chanèl la lè w fini peze ti klòch notifikasyon an pou chak videyo nou lage pou ka gon notifikasyon k moute dwat dwat sou telefòn ou sa ap ankouraje nou e lap ba nou plis fòs pou nou toujou pote Bèl aktyalite pou ou, pou nou rete kenbe w enfòme. N ap pran yon kout poz e aprè poz la n ap vini pou nou detaye 2 gwo bout tonton pwen sa yo pou ou. N ap vini aprè poz la. Ok mezanmi m tounen aprè poz la mèsi ansanm avèk ou menm ki te pasyante ki pat vire ki te ret branche ki tap tann rès kontinite jounal la mezanmi jan nou te gentan dil nan kòmansman videyo a mezanmi premye pwen nou gen nou pral debat pou ou nan jounal la se konsènan de Donald Trump ex prezidan peyi Lèzetazini ki fè aparisyon devan jij jodi an ki plede non koupab e pou plis detay nou pral fè w swiv nou pral fè w tande Liliane ki tap fè ti apwòch sou sa sou dosye sa kote ke ou pral plis konprann bagay yo, an nou swiv ansanm avèm e aprè nap vini pou lòt dezyèm pwen nou genyen pou nou debat nan jounal la, an nou swiv ansanm avèm mezanmi, an nou tande. Enkilpe l nan yon dosye, alòske lè n konnen Trump gon pakèt dosye ki pande devan lajistis. Ansyen prezidan ameriken an se te evènman jounen an toupatou sou planèt lan, plede non koupab pandan l te parèt devan tribinal Manhattan nan jodi a nan palè de jistis Manhattan nan nan New York. Se pou la premyè fwa sa fèt nan istwa peyi Etazini. Donald Trump di li pa koupab konsènan akizasyon kont li yo, e se sa l reponn devan jij nan e ki t ap sinifye l akizasyon ki gen kont li, e li te konparèt jodi a nan kad zafè sa, yon zafè malvèsasyon ki gen arevwa ak jan l depanse lajan e ki te la pou eleksyon, li te patisipe ladan l e sipriz jeneral li te ranpòte laviktwa an 2016, daprèzavwa l t ap fèmen bouch yon star pòno ki te annafè avè l, ki te menase pou l te fè revelasyon, mete rapò l te gen avèk li deyò nan lari. Li te fè avoka l la peye l 130 000 dola, l te remèt avoka, men nan kanpay elektoral li, nan depans li, li pa mansyone kòb sa, li mete l pou yon lòt bagay. E nan ankèt yo mennen yo jwenn se pou dam nan l te peye. E se pou sa li annafè ak lajistis amerikèn. Selon medya ameriken CBS, se 34 chèf akizasyon lajistis nan New York genyen kont ansyen prezidan ameriken an. E li te parèt min li te mare e lè l antre nan sal odyans tribinal lan, men yo pa t pèmèt laprès te gen aksè, paske yo pa t mete menòt pou li, jan ke yo fè sa pou senp sitwayen, e li te gen, yo te dwe fè foto l tou, nan tout pozisyon, li te dwe gen yon nimewo tou, jan n konn wè sa nan sinema, e pou l dekline non, adrès, laj, epi pou yo te bay anprent dijital li. Prezidan an ki gen 76 an sou tèt li, kalifye sa k rive l jounen jodi a ki divize peyi Etazini e ki souke peyi a tou de yon sitiyasyon sireyalis. Pou li menm sa pa t dwe rive ann Amerik daprè sa Trump te di nan moman li te nan machin li ta prale nan tribinal la. E sou rezo sosyal toutan an pèmanans li te gentan alète pou l di waw yo pral arete m jodi a. Li te gen avè l gad di kò li e ansyen prezidan an ki vle pou l retounen nan Mezon Blanch nan ane 2024, e te rive nan Palè Jistis Manhattan nan abò yon konvwa sekirite òt pòt e te gen yon pakèt elikoptè medya ameriken yo ki t ap sirvole syèl Manhattan nan nan moman li t ap antre nan Palè Jistis nan. Devan Palè Jistis nan te gen de ponyen militan pou oubyen kont Trump ki te vini, chak te gen pawòl pa yo t ap di, e kote tou rapidman otorite lokal yo te separe yo, lapolis Depi youn te kòmanse voye toya sou lòt, yo te fè chak moun pran bò pou yo, pou te anpeche te genyen derapaj. Otorite yo, donk, yo pa t vle sa k te pase nan Washington nan te repete, e alòske te gen sitiyasyon tansyon depi vandredi, otorite New York yo pran tout kalite mezi pou anpeche te genyen derapaj nan okazyon prezans Trump ki te sanble t ap mande foul la pou vin avè l, paske depi yon semèn li di yo pral arete l. E donk, lefèt deja gen tout medya sa yo ki te mobilize pou fè kouvèti eksepsyonèl sa, se te deja yon gran tansyon selon otorite yo pou yo te jere sitiyasyon. E fòk yo te pran prekosyon pou sitiyasyon pa t dejenere, daprè sa yo fè konnen. Alòs, lè l t ap konparèt devan tribinal la maten an, Trump toujou rete Trump, li p ap rate okazyon pou l pa fè kominikasyon politik. Ansyen prezidan an, yo te mete l an eta darestasyon depi l antre nan tribinal penal New York lan, e kote l te gen pou l te konparèt nan kad zafè ki rele Stormy Daniels, ki se non dam sa a, e non travay li kòm aktris e pwodiktris fim pòno. E Donald Trump di se sireyalis daprèzavwa li menm, ansyen prezidan an ap konparèt devan yon jij nan New York, e pou la premyè fwa sa fèt nan tout istwa peyi Etazini. E m ap dirije m kwè l ye la, m pral nan tribinal la. Pou mwen menm sa parèt mwen se pa yon reyalite, se sireyalis. Waw! Yo pral arete m, e sa l deklare. M pa ka kwè sa ap pase ann Amerik, daprè sa l ekri sou platfòm pa l la, Truth Social, pandan l te nan wout li pral antre nan tribinal la. Donald Trump enkilpe nan zafè sa ki se yon afè fwod nan lajan kanpay ni li te bay an lane 2016 e star pòno a jan ke n te di w li e li te prezante devan lajistis an eta darestasyon dayè se sa tout medya ameriken yo te titre. Yo te di Trump arete l andedan tribinal lan. E dayè li menm tou li te mete lwil sou dife dan lespwa sa t ap ba l plis mobilizasyon popilè. E imaj sa yo ap antre dan listwa kote ansyen prezidan ameriken an te twouve li enkilpe nan tribinal la. Milyadè la te rive jodi a nan tribinal Manhattan nan, nan New York, pou l te konparèt devan lajistis pou 3 zafè fwod anvan eleksyon prezidansyèl 2016 lan. Ansyen lokatè Mezon Blanch lan, ki ap reve deja l retounen nan Mezon Blanch nan eleksyon 2024 lan, yo te filme li kote l t ap leve pwen li anlè devan yon forè kamera, e li te genyen gad di kò l ki te avè l. Apre sa, li antre nan palè jistis lan, ki tabli nan sid zile Manhattan nan, e pou premye miz an akizasyon Mar-a-Lago, te gen yon kòtèj ki te soti avè l, avèk sekirite lapolis, pou mennen n nan LaGuardia, kote avyon nan t ap tann ni, e pou l te retounen an Florid. E donk, nou poko konnen nan nivo sa a jiskaprezan kisa k pral pase ankò, piske li di li pa koupab konsènan 34 chèf enkilpasyon lajistis amerikèn e pwokirè Manhattan nan, Alvin Bragg, ki se yon nwa, yon demokrat, apre 5 ane ankèt kont li, deklare li enkilpe devan lajistis New York paske li te òkestre tout yon seri de dezòd nan afè pou l peye moun pou te achte silans yo ki te ka anbarase l anvan eleksyon prezidansyèl 2016 la, daprè sa pwokirè la te di. Nan Trump Tower la, kote yo di se la l te pase lanwit li yè swa nan New York, te gen enfòmasyon, yo pale de plizyè bagay konsènan Trump. Gen yon moun ki gen lè te fè yon pitit pou li, li pa t rekonèt, ki te menase pou l met sa deyò, sa rele yon pitit kache. Li te ba l 30 000 dola pou l gade silans. Yon lòt dam ki te prezante l kòm yon ansyèn metrès li te touche 150 000 dola pou l pa t fè ankenn deklarasyon nan laprès. Epi gen twazyèm afè sa ki pete. Alòs genyen yon pò sa bay laprès pou moun ki t ap defile nan moman l te deklare l te kandida pou fè chantaj sou li, paske l te ann afè avèk yo, yo di yo pral met zafè l deyò, pandan li menm li t ap atake Hillary Clinton. E donk se tout relasyon sa yo, se youn ladan yo bra l pran nan moulen ladan li, e se la Alvin Bragg, pwokirè New York lan, kenbe l. Donk jij Juan Merchan deklare gen yon pwosè ki kapab kòmanse petèt nan mwa janvye ane pwochèn, 2024. Avoka Trump yo, ki te prezan nan odyans lan prefere pou yo ta fè pwosè a pito nan zòn avril, me 2024. Òm dafè New York lan ki kite vil li an dezòmè, li te kite tribinal la san ankenn kondisyon, daprè sa avoka l yo fè konnen, mezi kontwòl jidisyè. Ansyen prezidan an pase antou 2 zè nan devan jij lan anvan l soti. Ou tande kòman bagay yo te ye, ansyen prezidan peyi Lèzetazini an ki plede non koupab. Ok nou pap mize nap antre nan dezyèm pwen nou, jan nou te gentan di l nan kòmansman videyo a mezanmi se Anel Belizaire daprè nou menm kap defann asasen mezanmi. Pou plis detay nou pral fè w tande l e pran san w chita si w pa chita aranje w byen pou w ka tande koze mezanmi nou pral tande byen nan pral wè sak fè m di daprè nou menm nou wè Anel Belizaire ap defann asasen. An nou tande ansanm avè m mezanmi aprè nap vini pou plis detay. Vitelòm mwen konnen te nan kanpay depite Anel Belizaire lan, e pa sa m atann de li. E Vitelòm kèlkeswa fristrasyon ke w ka genyen, kèlkeswa kou nèg yo te ba ou an. Vitelòm fache anpil wi avèk André Michel. Paske askil parè E li tande ke Mèt André Michel di ke li pa konnen ni an nwa ni an blan. Non. Gen lè ta gen yon sezi k fèt tou wi. Bon. Se sa m ap di w la. M tande nèg yo ap di Vitelòm met kout che dèyè André Michel. Se pa sa. Paske nan batay pa gen vedèt ladan l. Nan batay, se jwe nou konpwomi a yon nèg menm lè w pa renmen l. Tankou M te toujou di tout moun sa. Nou sonje lè bagay Lasalin nan te pase, lè m te rele DG a, Michel-Ange Gédéon, pou m di l DG gon pakèt bagay m pa frennen anba a, se paske m pa vle moun di m nan kan. E m pa vle rantre nan okenn batay anfas frè m yo nan geto a pou okenn moun. Men se lapolis nou ye, ann ale pou n stope sa pou l pa gen deriv. E depi lè a m ap pran angajman pou fraksyon m yo. Jodi a, mezanmi, kòman w ta fè vle Jiskaprezan nou gen prizonye politik toujou. Alò pou Majorie Michel di m Vitelòm se bandi epi pou yo ap mache sou moun jodi a la? Pou André Michel di m Vitelòm se bandi pou y ap mache nan figi moun? E pa an Ayiti yo ye, e nan syèl yo rete? Wè se m ap di w sa. Si Vitelòm kite fristrasyon n nan fè l vin tounen yon makak jodi a, sa se li. Paske lè w nan yon batay, ou kwè ke w enskri nan batay peyi, kèlkeswa desepsyon ke w pran, ou pa fèt pou erije tèt ou an voryen k ap goumen avègleman pou tout moun ap viktim akoz de betiz w ap fè. M panse moman an rive pou nèg yo mete ti rankè, betiz yo de kote, sispann fè demagoji. Jodi a, Tout tande w ap tande pale de blan, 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 blan. Di l deja, daprè nou menm, nou wè ke Anel Belizaire ap defann asasen. Se sa nou te di, mezanmi, nou kwè nou tande, nou tout nou pran san nou, nou tande l, mezanmi. Se konsa bagay yo ye nan peyi Dayiti, mezanmi. Mèsi ansanm avèk ou menm ki gade videyo sa de kòmansman jiska lafen, e se la nan pral mete yon fen nan videyo a. Mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo sa a avèk plizyè fanmi, zanmi, ou menm tou ki pral lage l nan kèk gwoup WhatsApp, nan kèk gwoup Facebook, nou di w mèsi davans, mezanmi. Se youn nan bagay k ap ankouraje nou ak travay la pou nou rete fèm, pou nou toujou pote bon aktyalite pou ou, e se youn nan bagay k ap ede fanmi Best Max Prod la agrandi plis. Se la n ap mete yon fen nan videyo a, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw, a la pwochèn!